Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon new video pou nou. Guys, nan video sa, de kisa m vin pale guys? Mwen vin di mèsi ak tout moun ki te order lwil nan men m. Tout kliyan ki te fè m konfyans, tout fidèl kliyan m yo ki te order lwil nan men m nan, se mèsi m vin di nou pou pasyans nou. Paske demen si Dye ve m ap lakay mwen. Demen si Dye ve m ap lakay mwen, tout moun ki te order lwil, so m pral prepare pou nou, epi disi samdi, lendi au plus tard, tout lwil prale. So, m vrèman kontan e m vrèman apresye jan ke m wè e ke jan ke m wè yo kòmanse ap akeyi mwen, paske sa k fè sa, m ap fè lwil lontan, m ap fè lwil depi an 2017, m te kòmanse fè lwil, epi bon, m te vin fè yon ti kanpe, epi aprè m rekontinye ankò, m toujou ap rekòmanse, rekòmanse. M ka di w se pou ane 2021, malgre se ak ti zanmi m te konn vann. So se kounye an, lwil la komèsyalize, li vann ak tout moun. Depi ou nan 50 eta, ou ta renmen gen yon bon lwil ki pou fè cheve w grandi, ki pou ede cheve w, bò tèt ou, pwoblèm alopesi, enben cheri, mwen la pou ou, m ap ede w, m ap ede w jwenn solisyon avèk tout pwoblèm ke ou te ka genyen. Cheve twò rèd, cheve twò fen, cheve pay, cheve pa vle pouse, bò tèt kale. So tout ti pwoblèm po tèt grate, tèt maleng, gen moun nan li tèlman grate kwi cheve a, li fè mal, li fè bouton. So n ap ede w avèk tout pwoblèm sa yo, ok, n ap ede w avèk tout pwoblèm sa yo. So se sa k fè mwen genyen tout yon gam de lwil. So si w pa ta renmen sa, paske chak moun gen preferans pwodui ke yo renmen. Gen moun se lwil womaren an yo renmen, gen moun ka di w ban m lalwa a. Gen moun se lwil jenjanm nan l vle, gen moun se lwil pèsi a l vle. Gen moun tou, li renmen lwil melanj lan. Li di, oh, ban m eseye melanj lan pou m wè, Air Groove Plus lan. Ban m eseye melanj lan pou m wè kòman l ye. Konprann? So, melanj lan, se pa pou si l gen tout engredyan sa yo ladan l. Men li menm li fèt avèk lòt engredyan, ok? Li se yon melanj, li gen lòt engredyan ladan l. So, gen moun ki di w ban m kawòt la. Gen moun ki di w ban m lalwa a. Ban m kanèl la. So chak moun gen yon lwil li renmen, gen yon bagay ke l renmen. So se sa k fè mwen gen yon varyete de pwodui pou tout moun ki ta renmen eseye. Ou pa ka eseye sa, ou ka eseye sa. Si w te sèvi ak sa deja, li pa t fè w byen, ou ka eseye sa. So se konsa mezanmi, an nou mete men ansanm, paske pa bliye, nou se Ayisyen, nou tout nou se Ayisyen. Se nan youn ede lòt la pou nou mache. Nan youn sipòte lòt la. Nan youn bay lòt love la. Se konsa na va rive grandi. M ap mande nou pou n al sipòte m sou TikTok, ok? TikTok mwen se Kalou 558. Kalou 558, ok? Kalou 558. Ale follow m sou TikTok, guys, ok? So, se konsa. M kontan, m kontan, e m di nou mèsi, mes amours. Mèsi, mèsi pou konfyans ke nou fè m, nou plase nan mwen. So, lwil nou ap vin jwenn nou, mwen prale demen. Depi m rive, m pral kòmanse travay pou nou. Kòmanse prepare pou m fè lwil pou nou, guys. So, m vrèman kontan. One love. One love, guys. One love, one love. One love, ok? One love. So, m ap mande nou pou nou youn di lòt, paske Kalou pral genyen yon, mwen pral prepare yon gam pou nou, guys. Pa bliye, m gen pou m gen savon turmeric la, savon sitwon. Savon turmeric la, l ap vini trè byento. M ap prepare l pou nou. Epi, mwen genyen tou pou m genyen lwil pou po a. So, lwil sa, se yon lwil ki pral ede w avèk pwoblèm po. Ou menm ki gen mak pitit. Eskize. Eskize. Ou menm ki gen bouton, tach nan vizaj ou, tach sou po ou, lwil sa pral ede w vrèman. Li pral ede w avèk pwoblèm po a. Li pral fè po w fen, fè po w swa, fè po w bèl. So, lwil sa, se yon trè trè bon lwil ki prepare avèk de pwodui òganik, de engredyan òganik, ok? Se yon lwil, lè w gade pou wè, ou pran lalwa, lè w pran curcuma, lè w pran anana, lè w pran pòmdetè, lè w pran kawòt, lè w pran tout bagay sa yo ki vrèman, ce sont des bagay ki vrèman bon pou rejenere po, ki bon pou sikatris, ki bon pou bouton, ki bon pou eklèsi, ki bon pou tach, lè w pran tout bagay sa yo, ki bon tou pou sikatrize. Ou konprann? Si w gen sikatris, y ap retire l. Ha! Epi kounye a w fè lwil avèk bagay sa yo. Ou pa bezwen di m lwil sa vrèman byen konsantre. Epi lwil sa, travay ke w kòmande l pou l fè a, li pral fè l pou ou. Paske ou te konnen ak ki objektif ke w te prepare lwil la. Lè w fin fè lwil ou kounye a, ou met lwil ou atè pou l frèt. Kounye a pou al mete engredyan nan lwil ou. Mete engredyan, paske lwil la pa vann li konsa. Se pa annik fè lwil la epi w vann li konsa non, non. Lè w fin fè lwil la, lwil la fin frèt, fòk ou prepare lwil ou pou mete engredyan nan lwil ou. Guys, m pap ba nou manti, n ap jwenn bon sèvis nan Calouti paske mwen menm, se mwen k fè pwodui yo. Mwen pran klas pou sa. M pran klas. M te pran depi Ayiti, m vin isi ankò, mwen pran klas ankò. Ok? Wi guys, so nou mèt kwè m, ok? Nou mèt kwè m, n ap jwenn yon bon bagay. So m pral fè gam kote ke m ap mete yon lwil pou cheve, yon lwil pou po, yon savon, yon pomad pou cheve. Gam sa m poko konn pri a. Men l p ap twò chè, paske m ap fè l pou m vann avèk tout kliyan m yo, avèk tout fanm parèy mwen yo. Tout fanm ki ta renmen gen bèl po, bèl cheve yo, se pou nou m ap fè ti gam sa, tou piti, k p ap gwo, epi m ap met ti kado ladan l pou nou, n ap jwenn ti sipriz ladan l guys, ok? So please, mache ak Kalou, ok, mache ak Kalou. Se tout sa m te vle di nou, m p ap rete m pwale. Portez nous bien à la prochaine, ke Bondye nan amou li Beni nou, beni tout moun ki pral gade video sa, beni tout zanmi, tout fanmi ki kanpe avèk nou, tout moun ki pa lage nou. On mèsi espesyal ak tout moun ki sipòte m, tout moun ki ede m tout kote. So tout kliyan m yo, gade, New York, Boston, Pennsylvania, Miami, Maryland, m ap rive sou nou, ok? M ap rive sou nou paske m pral lakay mwen, ok? So, la tou nan New Jersey a, m ap rive sou nou. Merci beaucoup guys. Merci, merci. Netwaye po w, fè po w bèl avèk lwil kalouti a. Okrik! Bye bye, merci, à la prochaine.